Ou, dat sa w ap fè ti spageti a pou mwen, men jodi a ou kite m, ah. Ebyen, Kite grangou a fin pete fyèl mwen. Ebyen, cheri, ret tann mwen non, bebe. Spageti a prèske bon. M pral ale, m p ap rete. Spageti a prèske bon, m ap pote. Men ni, bebe. Ay, ou fè m soufri anpil jodi a, cheri. Ebyen, e pa fòt mwen non. Telefòn ou pa janm p ap sone. Cheri, ban mwen. Prete m, prete m, cheri, prete m. Telefòn ap pede sone, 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 sone. Ou menm menm menm, ou tankou moun k ap travay nan Conatel. Ah, cheri! Ah! Ou rèd cheri. Ou konnen m biznis mwen fè cheri. Biznis ou fè? Bon ti prete m telefòn nan cheri. Men, kiyès sa? Cheri, sa an sa yon kouzin mwen. Kouzin ou? On kouzin mwen m genyen. Depi lè m avè w, m pa t janm konn kouzin sa non mwen menm. Cheri, bon m di w, li p ap viv isit cheri. S on moun k ap viv nan peyi li lwen wi cheri, li pa pre isit la la non. M pa t janm konnen w te gen kouzin sa mwen menm. Mwen menm cheri, èske m konn tout fanmi w? Non, ou pa konn tout fanmi m. Ou pa gen tan pou mwen. Men cheri, ou konnen m nan biznis. Ou konnen m nan biznis. M di w e kouzin mwen cheri. M ka ba w manti. Mwen e kouzin ou wi. Kouzin, dam sa. M rekonèt li byen wi. Ou rekonèt li? Wi, m rekonèt dam sa byen. Ou wè dam sa? Li posede. Li posede pa dyab, dam sa ou wè a. Li posede pa dyab. M ap ba w. Ou rekonèt yon ti eleman k rele Begens, bon anba kay manman m nan? Wi, m te rekonèt li. Eben, Begens annik rete konsa. Begens mouri. A dam sa l te ye, wi. Sa w di m la? Ou wè, dam sa se yon eleman ankò. K rele Dabens. Dabens rete konsa san malad. Dabens mouri santi, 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 menm sant li yo pa ka pran. Dam sa ou wè a. Cheri, wi cheri, Sa w di la? W ap di m pa rekonèt li. M rekonèt li. M rekonèt dam sa fen e byen. Bagay sa tris vre wi. Ou wè sa, ou wè, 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 e sa k fè m di w nèg, ou wè lè w pran, lè w pran fi, chache konn ki fi w ap pran. Nèg sa menn, wè misye, misye te bon zanmi m menn. Bon zanmi m, misye mouri kite 2 timoun menn, bagay sa fè m tris menn. Moun nan te fè m tris menn. Gad on lanmò mesye, gad on lanmò kri, gad on lanmò kri mesye m wè mesye, gad on lanmò kri. Ebyen, sa w gen la w ap kriye a? Te kwè w te di m dam nan e kouzin ou l te ye? Non, e pa pou, e pa pou kouzin mwen non cheri m ap kriye a. E paske wè ti eleman sa w ap di an, Dabens ou Debens ou di an cheri. E bon zanmi m wi. E misye mouri kite 2 timoun. Ou pa sipoze ap kriye. E sa k pi tris lan, li gon timoun ki gen 2 zan menm. Ou pa sipoze ap kriye paske ou pa ka ap kriye. Cheri m pap rete non. Ou pa ka ap kriye paske dam nan se kouzin ou li ye. M pa wè pou gen pou ki rezon w ap kriye. E pa m di w cheri banm telefòn nan. Banm, banm, banm. M pale avè w cheri. M di w, m di w, m di w e pa pou dam nan m ap kriye a. E pa pou dam nan m ap kriye. Pran, pran, cheri pran yon fèy papye ak yon plim pou mwen. Jan m konnen w renmen espageti, epa w pa manje espageti a? Cheri, bagay la ka ban m pwoblèm wi cheri, ou leve bagay sa nan tèt mwen la. Men. Ou di m dam nan e kouzin ou li ye epi w ap pede kriye. Poukisa w ap kriye a? Cheri, te m di w bagay. Ou wè sa m pral ba w la? Wè. Ou wè kay wè. Kay kote m te rete a. M te di w konsa kay la. M te di w kay la pa t pou mwen. E bon m yo te bon m rete ladan l. E te manti wi cheri. Kay la e pou mwen kay la te. Men, kite m pale avè w. Men, akoz m konnen m pral mouri. M ka mouri. kay la pou ou. Apre sa, m ap ba w katon sa yo. M ap ba w katon sa a. M ba w de katon sa yo, cheri. De katon sa yo, m pral ba w senya yo. M ap ba w senya yo, wè. E 12, e 21, 30. E premye katon an, li gen 100 000 reyay sou li, cheri. 100 000 reyay? Lòt la gen 50 000 reyay sou li, cheri. Ou kwè sa? Wi, li gen 50 000 reyay. Ban m senya yo byen wi. 50 000 reyay. Katon sa, cheri, yon lòt bagay ankò m pa t ko di w. M gen de timoun deyò. M pa t vle di w sa paske m te tèlman renmen w. M pa t vle pou m di w sa epi pou w pa t vle pou w ale avèk mwen paske ou konnen depi m te gen pitit ou te gen dwa pa vle avè m. Alò, w ap separe 50 000 reyay sa w ap bay yo chak 25, 25 pou mwen si yo vin kote w. Epi al kot Pòl anba, Pòl ap ba w kle machin yo pou mwen cheri. E sa w fè m? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou si? Ou byen ban m senya yo? Byen ba ou yo, cheri. Cheri, m ekri yo byen ba ou. Wè, m p ap ba w manti, cheri. Wè, sèlman fè m konfyans, cheri. Sa w wè m di w la la, bay timoun yo 25, chak timoun yo 25 000 reyay pou mwen. Ban m telefòn. Sa w gen la a? Ou pa wè kite telefòn nan men m yon moman. Ou pa ban m manti, se pou w ban m senya yo byen. Ebyen, men telefòn ou. Ebyen, cheri, di m sa w ap fè mwen. Wi, cheri. W ap ban m yon ti sèvis. Kòm m konnen w gen pou w mouri, ou wè la, devan la a, w ap rann mwen yon ti sèvis, ou prale. Ou wè devan la, w ap fon kwa sou bouch ou pou pa janm met dlo nan bouch ou. Rann mwen ti sèvis, rann mwen ti sèvis, rann mwen ti sèvis, pa mete dlo la ankò, rann mwen ti sèvis, silvouplè, rann mwen ti sèvis. Vakabon. Mesye. Gason. Mesye. E konsa Junior gen yon pa anba pye l. Tonnè kraze m si m konnen m pa t fè spaghetti a ba li. Oh! Sa w genyen menm? Ah! Gason m, nèg pa bon non menn. Oh, ki pwoblèm ou? Ah, te dwe mouri aprè midi a la menm. Te dwe wè m mouri. W ap pran kou menn. M pa konn bwè bagay sa yo. Fò w pran wi. Non, m pa konn bwè bagay sa yo. Ki pwoblèm ou menm? Sa k pase w menm? Monchè, ban m poze w yon kesyon. Si tout fwa w ta konnen ou gen 3 jou pou w mouri, kisa w t ap fè? Ou gen 3 jou pou w mouri? Wi. 3 jou. Kòman sa? A pa w pè menn, chita non menn. A a. Oh. Kòman sa? Ou gen 3 jou pou w mouri. Gen 3 jou pou m mouri. Esplike m, esplike m. Bon m esplike w. Ou wè dam sa? Dam sa, m rekonèt li byen wi. Ou rekonèt li? Wi, m rekonèt dam sa byen. Ou wè dam sa? Li posede. Li posede pa dyab, dam sa ou wè a. Li posede pa dyab. M ap ba w. Ou rekonèt yon ti eleman k rele Begens, bon anba kay manman m nan? Wi, m te rekonèt li. Eben, Begens annik rete konsa. Begens mouri. E jan w wè m di w la la. Kisa? Wi. 3 jou. 3 jou? Sa vle di m konprann? M gen 27 jou a fanm nan. Oh, konbyen jou ou gen a dam nan menm? M gen 27 jou avè l. Demen si Dye vle ap ban m 28 jou. Sa vle di, e 2 jou m rete m mouri la. M ap wè si m a tou plat kawoutchou m la anvan m mouri. Oh. Ou konn sa k fè m mal la menn? Fanm nan bèl fanm menn. Fanm nan twò anfòm menn. Fanm nan pa ta sipoze fè sa menn. Ou wè fanm nan menn. Oh! Se madanm papa m li ye wi.